Yon jounalis manke goumen ansanm avèk Luis Abinader. Jan w ap gade nan ti bout videyo sa a m ap montre la. M ap montre ti bout videyo, m ap montre ti bout videyo sa a avan poukisa m ap montre l nan. Pou nou pa vin di ke se manti. Gade ti bout videyo sa a pou wè. Tú vives. Tú lo tienes ahí en el frente, tu vecino. El vecino, tú tienes tus puertas abiertas. Oye, oye el ejemplo. Gwo goumen pete. Gwo goumen pete. Kounye a, m pral esplike w kisa y ap di. M pral esplike w poukisa y ap goumen an. Se pou sèl ti kanal Ayisyen yo mete sou pye a. Pou sèl ti kanal Ayisyen yo mete sou pye a goumen sa w wè la. Ou tande byen? Ayisyen mete Dominiken nan tèt chaje avèk kanal sa. Mwen di mèsi ansanm avèk tout vanyan Ayisyen yo ki pa lach. Si nou te lach, nou pa ta ka mete Dominiken nan goumen san nou pa atake. Sanzave sa w wè la, sanzave vakabon tèt blanch sa w wè la, tèt mwen pral blanch tou, men lè yon moun ap pale tenten nan bouch li fò w drese l. Paske nou menm nou pa pè Dominiken nou menm. Menm lè n al lakay yo se travay n al travay, e pa mande n al mande yo. Misye ouvè djòl li, li di konsa, l ap bay lòt la egzanp wi. Li di imajine w gen lakay ou, ou gen lakay ou, yon vwazen ap tire wòch ladan. L ap tire wòch, w al kote l, ou di vwazen, Ayiti l ap pale wi, pou kanal la, koute l, egzanp vagabon an pran. Li di vwazen ap tire wòch lakay ou, ou rive ou di vwazen an pa tire wòch lakay mwen. Ou gen pitit ou, ou gen madanm ou, ou gen fanmiy ou anndan an, pou yo pa pran kout wòch. Malgre sa vwazen an pa tande l kontinye ap tire wòch anndan kay la. E sa vagabon ap di la. Koute byen wi. Epi, ou menm w ale ou fèmen pòt la. Malgre ou fèmen pòt la, vwazen an kontinye tire wòch. Men lòt mesye a reponn misye, li di non se pa konsa. Tout moun pa menm, tout moun se moun, tout moun pa menm. Lòt nèg la pa panse diferans avèk sa misye ap di a. Li di monchè se pa konsa. Koute byen. Bon, ou fèmen pòt ou pou vwazen pa tire wòch lakay ou, m pa gen pwoblèm avè w. Ou fè tout gwo nasyon kont ou. Tout gwo otorite yo vin kont ou poutèt yon pòt ou fèmen. Poukisa w pa t chèche konsèy tout moun pou konnen ki desizyon pou te pran avan ke w te fèmen pòt la? Ay lòt patnè a ki di sa wi. Hein? Tanke pou tout moun kont li. Li di bon, kisa ou jwenn pandansetan ou fèmen pòt la, vwazen an kontinye ap tire wòch? E tandiske l t ap tire wòch, pòt la te ouvri, pa gen moun ki te pran kout wòch. Epi w vini ou fèmen pòt la malgre l kontinye ap tire wòch men pa gen moun ki pran kout wòch. Poukisa w pa t chèche konnen ansanm avèk lòt gwo otorite ki te genyen pou te konnen ki desizyon pou te pran avan ke w te fèmen pòt la? Ki kòb ou fè? Kisa w fè lè w fèmen pòt la? Kisa w jwenn nan sa? Sa se lòt nèg la ki di sa. Pou montre w tout moun pa panse menm jan. Ebyen, afè kanal sa. Kanal la p ap kanpe. Paske Ayisyen se yon jan pou yo te fè pou yo mete Dominiken nan tèt chaje. Jounen jodi a Dominiken nan gwo goumen. Dominiken nan gwo tèt chaje ke yo pa ka kontwole. Yo pa konnen. Yo te konnen y ap atake Ayisyen. Èske se vrèman se Ayisyen k ap tire wòch lakay Dominiken? Èske se nou menm? Èske se pa Dominiken ki pwovoke nou pwoblèm nan? Èske se pa yo menm ki mande nou pwoblèm sa la a? Èske se nou menm? Ayisyen bezwen travay. Dominiken ap maltrete l lakay li, li menm li pran desizyon. Li di lavi ou lanmò. Mwen pral travay lakay mwen paske m gen pwòp fòs mwen, m ka pwodui. M ka rantre kòb nan men m. M ka fè manje pou m manje, poukisa m oblije ap trennen lakay Dominiken? Se yon sèl bagay mwen di, m pral montre w videyo a, kite m fè yon ti pale. Se yon sèl bagay mwen di, gouvènman Ayiti mete ansanm avèk dyaspora ki kenbe peyi Dayiti. Nou fè yon gwo erè mesye, poukisa? Si ke Dominiken pa vle wè Ayisyen lakay li kòm vwazen nou, vrèman, Ayisyen yo ap antre nan peyi yo. Men mesye, nou ta fè yon òganizasyon ki kapab kapte Ayisyen yo pou yo manje, pou yo bwè, pou yo pa retounen lakay vwazen an ankò. Pou yo konnen ke timoun yo ap jwenn manje, yo gen yon asirans ke y ap jwenn manje lakay yo, pou yo pa mache lakay vwazen ankò, pou yo pa retounen lakay vwazen ankò. Kounye a, sa vin fè nou tout Ayisyen pa gen valè. E lè yo manke respè, se pa moun k ap retounen an y ap manke respè, y ap manke tout moun respè, tout grenn Ayisyen y ap manke respè. Men, si nou menm, tankou an tèt, tankou an chajè peyi, tankou moun ki gen konesans, ki konn sa n ap mennen, nou te fè yon kote, lè moun sa yo soti nan Repiblik Dominiken, nou te kapte yo, n ap ba yo manje, ba yo bwè pou Dominiken wè ke vrèman n ap travay lakay nou. Se pa sèlman kanal la ki enpòtan. Men nou gen anpil bagay nou ka fè ki enpòtan. Nou ka kapte moun y ap, k ap vini yo. Nou ba yo yon ti salè, menm si yon ti bagay. Yon ti bagay. Ba yo ti kòb, ti manje, mesye. Nou kapab fè sa. Ayisyen gen kòb anpil. Nou se gran nèg. Nou travay anpil. E nou gen fòs, mesye. Nou kapab fè sa. Kote sa sanzave Ariel Henry pa ka fè a? Kote sa misye pa ka fè a? Kapte Ayisyen yo, ba yo manje, ba yo bwè, ba yo yon ti monnen pa mwa. Nou pa gen anyen n ap fè nan peyi a, sèlman vòlè kase kou moun, mesye. Yon bagay tou. Bon, m p ap kenbe videyo anpil. M ap lage videyo a pou nou tande vakabon k ap ranse. Sa m te esplike nou an, pou nou tande bri. Ki diskisyon y ap fè antre yo menm menm paske bagay la fè yo mal. Paske jan fwontyè a fèmen la, bagay la fè Dominiken mal. M ap lage videyo a, swiv ansanm avè m pou tande. Tú vives. Tú lo tienes ahí en el frente, tu vecino. El vecino, tú tienes tus puertas abiertas. Oye, oye el ejemplo que te voy a poner. Sí. Y el vecino empieza a tirarte piedra a ti. Sí. Tirarte piedra. La piedra empiezan a entrar a tu casa. Sí. Ahí están tus hijos, ahí está tu familia, ahí están tus hermanos, y el vecino tirándole piedra, y tú, vecino, no tire piedra. Y el vecino sigue tirándote piedra. Tu puerta está abierta. Sí. Vecino, que no me tire piedra. Y el vecino sigue tirándote piedra. ¿Qué mejor que tú cierres tu puerta para proteger a tu gente, a tu familia, o dejarla abierta, que el vecino te siga tirando piedra? Pero hay otra parte que tú no has tomado en cuenta. ¿Cuál es? ¿Cuál es? Que a pesar de que él me está tirando piedra a mí y yo soy contrario a él, para no decir enemigo, resulta que una gran cantidad de los vecinos míos, especialmente los de más poder, están en contra mía. Ajá. Entonces resulta que yo, para buscar la manera de que el vecino se tranquilice, yo tengo que ser muy prudente y tomar medidas que no afecten, que no sean más peores la cura que la enfermedad. Dejar la puerta abierta. Porque tú sabes qué pasa. ¿Y dónde tú vas a meter tu familia? ¿Tú sabes qué pasa? ¿Vas a meter en el patio? Oye, yo te estoy diciendo, óyeme, nosotros tenemos. Yo no entiendo eso, lo que tú me estás diciendo. Ah, pues entiéndelo. ¿Eh? ¿Qué hemos ganado con la frontera cerrada durante todos estos días? Oh, ¿cómo que qué hemos ganado? Yo no veo lo que hemos ganado. Y lo que falta todavía. Óyeme, óyeme. Lo que falta todavía. Óyeme, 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 oye. ¿Tú sabes qué hemos ganado? Hemos ganado que como país le hemos dicho a Haití, ¿verdad? Que él no puede agredirnos de la manera que lo está haciendo con el canal. Eso es lo primero. Le hemos mandado el mensaje a Haití. Ustedes no necesitan a nosotros. Ustedes no nos pueden agredir. Usted no puede estar tirándome piedra a mi casa. Porque usted me necesita, usted es mi vecino. Pero tú usted sabes no me puede afectar de esa manera. Yo tengo que proteger a mi familia, carajo. Yo cierro la puerta para proteger a mi familia. Tú sabes lo que va a dejar la puerta abierta. Ok, de que se cierre. Tú sabes lo que está pasando. Escúchame, que lo que se está haciendo ahora es lo que debió hacerse antes de cerrar la frontera. Eso es lo que voy a Ahora se apeló a habilitar los canales que tenemos en el país. No, la República Dominicana siempre lo ha tenido. Por eso mismo. No, siempre lo ha tenido. Lo ha tenido. Es que tú has estado hablando con un sordo. Pero yo soy el primero que no hace, que no hace caso. Oye, pero eso sigue siendo sordo. ¿Por qué y va a seguir no siendo se sordo? cierra la frontera Ese es el antes? problema, ahí es que está el problema. Que ese sordo que tú estás mencionando era sordo antes de comenzar el problema. Porque estábamos buscando el diálogo, porque estamos hablando con ellos y ellos no oyen. Pero no oyen ni van a oír. Es que no oyen. Es que los sordos, porque tú lo aprietes, no van a oír. Ay, ¿qué vamos a hacer? Dejar que ellos sigan haciendo lo que quieran. Bueno, pues la próxima sería que se van a meter a tu casa. Los haitianos van a venir aquí, se van a meter aquí y se van a meter a tu casa. El vecino se te va a meter a tu casa. Y te va a matar tu familia, y te va a violar tu mujer, y te va a violar tus hijos, carajo. Nada de eso va a pasar. Ah, no, no me diga. No me diga, síguele permitiendo que haga lo que ellos quieran. Había que cerrar la frontera por seguridad. Sí tenía.